Kilè l ap antre? Oh, talè n ap pale, tande manman. Bonswa, demwazèl. Bonswa, mesye. Eskize m wi si w wè m te leve pye m. Bon, ki pa yon pwoblèm non. M chita wi. Ay, kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm? M anfòm wi, gras a Dye. Zanmi Maya w ye, non? Non, m pa zanmi Maya non. M se moun madanm ou te di ki t ap vin travay la. Oh, ok, ok, m byen kontan wi ke w vini an. M vini wi, depi maten wi m vini. Fè jounen an avè nou la. Gentan fè pakèt travay. Sa w di m la a? Wi. Ou anfòm? M anfòm wi la. Ebyen m kontan wi, m kontan. Non pa m se Lovely. Lovely? Wi. Byen arive Lovely. Mèsi, mèsi. Dakò cheri. Ban m pran bagay pou ou ka pase nan men w. Gen ti alkòl mwen mete sou sa la. Dakò. Apre sa, w al dezabiye w. M ap fè sa. Dakò, mèsi byen. M te gentan fè ti manje wi, kite pou ou. Oh, se byen sa, se byen. Mèt pran l pou ou. Pa gen pwoblèm non ma fille, dakò. Ok, eskize m. Ok. Bèl grenn fanm madanm mwen pran pou l vin met travay la menm. Waw! Se pa mal menm non. Maya! Eskize m wi, Maya pa la non. Li soti depi talè a. Oh, an soti? Ou menm li kite nan kay la pou kont ou? Wi. Waw! Mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi demwazèl. Pa gen pwoblèm non, apre sa. Jounen an te byen pou ou? Gras a Dye, te byen wi. Te byen pou mwen. Mèsi anpil wi. Mwen pran sa avè m. Dakò. Pa gen pwoblèm non. Dakò. M mèt pran ji pou ou? Silvouplè, demwazèl. Dakò. Ou menm menm gad kòman wal bagay pye w. M sezi wi. M sezi. Kòman w ye la pa? Mwen la cheri. Chita la madanm. Sa ke tou genyen? Li fè aksidan. Oh oh. Li fè aksidan nan pye wi. Sak pase pye a pye a dejwen tè cheri pitit mwen an. Li fè aksidan. Blese blese wi. Ooh nyès mwen. Mezanmi li blese fon. Depi maten m avèl lopital la la. Se sak fè depi m vini la. Depi m vini la mwen la cheri. Kòman jounen w pase menm? Trè byen trè byen. Ou pa wè nou gon limena nan kay la? Ou pa wè sa? E kòman w pale konsa? An kòman m pale konsa? E manman mwen m tande m voye tou limen la. Depi maten mwen soti pou l bat mwen wi. Bonswa, bonswa wi. An ma pale papa. Men ji a wi. Mèsi demwazèl. Demwazèl kòman w ye? M pa pi mal non menm kòman w ye madanm? M anfòm wi. Kounya tifi al bay blese pyel m tèlman sezi lèl relem li dim konsa poum vin chèchel la mwen m konn son ti bagay piti lèm gade m wè se eta eta sa pye tifi a ye m oblije mennen li lopital. Ki kote w jwenn li? Nan lari ou jwenn li, machin frape l oubyen moto? Di m sa k pase non. Fèl eksplike w, fèl eksplike w ki Kòman, kòman Ketou pitit mwen, sa k pase? Ah, mwen la kounya. Oh! Retire l wi. Retire kò l kou hehey! Ban m retire zanno m, se sa pi chofe. Se Maya cheri. E m eksplike w yon bagay, isi a se travay w vin travay, ou pa ka enstale w sou tèt kanape a konsa, ou pa lakay ou. Ou pa la pou pa ka ouvè zèl ou konsa. Maya, respekte mwen. Kite m pale avèk fi a. Mwen li jan manje l ye la wi. Gen yon jan pou pale avèk fi a. Maten an trete m de malelve wi. Waw, se fason w konpòte w, m pa renmen jan w Pa gen bagay konsa, moun nan pa ka vini la pou l panse se madanm li al kwaze 10 mèt sou pye la. Ou pa fèt pou pale konsa avèk demwazèl la, se sèvis l ap rann nou. Sèvis la nou pa peye l pou sa. Madanm mwen pa la, manman w pa la, se yon sèvis l ap rann nou. Oh oh, pa gen bagay sa. Maten wi, pitit ou a fè malelve avè m. Depi maten m ap fè malelve avè w. Ou pa gen dwa gen konpòtman sa anvè demwazèl la. Ou pa wè son tou limen l ye ou menm. Li malad la menm depi maten. Fi a trè nòmal, li nòmal. Moun sa yo, se konsa yo ye, lè yo parèt, yo mete yo tou dousman, aprè sa pou yo ouvè zèl yo nan kay la. Sa l gen, li ta gentan enstale sou kanape a la. Pitit la malad, ann regle, ann regle afè maladi pitit la. Pa fè m fè kòlè, pa fè m fè sik non madanm. Demwazèl la, se sèvis l ap rann ou. Antouka. Mèt retire kòl la. Manman ou pa konsa non. Retire kòl la pou li a. Gad yon zen. Non, ou mèt kite l. Men ou menm tou papa, ou vin yon lòt jan kounya la, kòman fè pou l ap retire kòl pou ou a? E madanm ou li ye? Chita cheri, chita pitit mwen, sa p ap rive ankò, sa p ap rive. Hey, m mele. Demen si Dye vle samdi. Fòk ta gen pwovizyon k fèt nan kay la la. Mwen menm m p ap ka sòti. Paske kouzin mwen k malad la, fò m rete pou m pran swen l. An m rele tou li, m bay pou yo vini an paske. Lovely? Lovely? Wi? Oh oh. Fi sa bat mwen wi. anndan la? Mwen mwen, demwazèl. Sa w t ap fè anndan la? M te kouche. M ba w plizyè rèl, ou pa reponn, ou te kouche. Granm maten sa w gentan kouche? Men se travay m ap travay avè w, e pa rete m rete ansanm avèk ou. Mwen, m di w, wè lè w ap pale avè m, pa monte ton sou mwen. Pa monte ton sou mwen non. Ou fè manje? Bon, te wè papa w t ap manje spageti kounye a m te di m fè manje. Manje paske m te ba w met pandan m di fò w fè pa w. Spageti an li m te di w m te gentan pou m te fè. M pa t gentan pou m te fè lòt bagay non. Oh oh! Hey hey! Ou te fè ji? Pou papa w sèlman m te fè ji, pa gen ji non. Pou papa m sèlman w te fè ji e rès moun ki nan kay yo menm e pa moun? E pa papa m ap travay isi a non mwen menm m di w konsa isi a pa gason pou vin chèche. Antouka vin chita m bezwen w. Ou kanpe sou 10 pye w isi a. Ou chita twò fò sou kanape a. M te gentan konn sa. Demen si Dye vle samdi, m ap bezwen fè mache pou semèn. Donk, kòm se ou menm k ap travay isi a, paske dènyè sèvant ki te la, se li menm ki toujou fè mache pou nou chak samdi. Donk, ou menm, demen si Dye ve, ou pral fè mache pou kay la, tout sa nou gen bezwen pou mete nan kay la pou manje pandan yon semèn. Èske w tande sa m ap di w? Wi, demwazèl. Epi tou, se pa manje pa w non pou fè. Paske lè yo ba w fè yon bagay isi a, m wè sa fè pa w fè. Pa gen bagay sa isi a. Lè w ap travay avèk yon moun, se sa moun nan ba w fè a, se li pou fè. Se pa kesyon de sa w vle fè. Paske si se sa w te vle fè, ou pa t ap vin travay pou moun. Èske w tande sa m ap di w? Donk se papa m k ap mennen w ale achte bagay yo, w ap pase nan mache, tout sa w konnen k ap bon pou kay, tout sa k manke, w ap achte yo. Epi tou, mwen di w sa, afè w ap moute w sou mwen isi a, m p ap pran l nan men w. Si w konnen se moute w vin moute w la, afè lage cheve, met ti bout jip la, vin ouvè kò w la, vin pwonmennen kò w la, ou mèt tou pran wout la ou te antre a la mwen silvouplè paske mwen m pa bezwen gran chire gran limena la. Gon sèl limena isi a e mwen l rele. Isi a se mwen l rele. Donk lè w vin travay epi tou savwa viv ou pa gen dwa ap lage cheve w lè w ap travay. Talè yon grenn cheve w tonbe nan manje ba moun ap manje. Pa gen bagay sa. Ou sipoze mete bonè w nan tèt ou men mare mouchwa nan tèt ou, men mete yon rad. Ou pa ka ap vin travay, ou dekòlte, gade, ou mete yon ti bout jip tout janm ou deyò. Li pa fè sans. Men lannuit, m pa gen anyen m ap fè nan moman an la. Men kay la gen gason ladan l, fò w konn sa. Menm lè l gen gason ladan l. Non! Ou pa gen dwa konpòte w konsa, ou pa vin nan disko la. Se travay ou vin travay la. Se lave, pase, fè manje, netwaye. That's it. Tèt chaje. E pa tèt chaje, se travay ou vin travay, w ap rete. Ou pa vin travay tou, pran wout la. M pa gen pwoblèm, m ap fin rete, m toujou te sou sa, talè a m kwè m te tou sa. Non, ou pa vin rete, sa w vin fè enben? Sa w vin fè? Ou pa vin rete, sa w vin fè? Oh oh. Enben m ap travay toutotan ou vle m travay, m ap travay, ou pa vle m travay, nou peye m m ale. Enben bon, ou pa ka vin panse w ap vin pwonmennen kò sou mwen sa m di w mwen menm. Men fò w konn kòman pou pale ansanm avè m tou. Kijan pou m te pale avè w la konsa? Maton an li fèk parèt w gentan antre nan malelve m. Si m te konnen w te maledve konsa m pa t ap vin travay la non. Ki malelve m fè avè w? Ou pa wè ou menm ki twòp pou mwen isi a la a? Ou pa wè sa? Antouka mwen menm men sa m di w. Mwen menm m di w demen si Dye vle pou w al fè mache pou mwen, pou w achte tout sa ki gen bezwen nan kay la. Epi achte bagay pou pwòpte wi, klowòs pou netwaye kay la. Ou fini? Oh, bon m poko fin pale avè w w ap leve, w ap leve posteryò. Non, ou tèlman ap di w di bagay sa yo 50 fwa. Men fò m di w, ou pa oblije di l 50 fwa. Menm si m te di yo 50 fwa, fò w tande yo, paske lè yo di w yon bagay ou menm se pa w fè. Li fè lè m mal dòmi. Oh oh! Wi, li fè lè m mal dòmi. Ban m di w yon bagay Lovely, w ap kale m isi a? E pa kesyon m ap kale w. M gentan granmoun granmoun nèt, se travay m vin travay. Se pa nan, e pa esklav m vin fè la, li lè pou m dòmi kounya. Fò w konpòte w tankou moun ki vin travay tou, fò w konn sa. Menm yon kòl m ap retire pou mesye a, ou pa vle m retire kòl la pou mesye a. Kòman m retire kòl pou li a? Sa w ye? Sa w ye? Sèvis ou te ye? Oh oh! Fò w te di m ou fè tout tou? Ou fè tout? Ou bezwen retire kòl la konsa pou retire pantalon? Ou peye m jou a m ale tou, ou ta retire kòl konsa? Bon ou pa ka retire kòl nan tèt ou ap retire kòl nan kou moun. Ou fin pale, ou fin pale demwazèl. Antouka demen maten bonè wi, depi 6 zè pou leve papa m pral avè w pou m fè mache a pou w vini byen bonè. Ebyen ok.